Nou wè yon kote, kote ke lè gen vakans, timoun ap jwe. Gade. Ebyen, se jan de bagay sa yo nou bezwen nan peyi a. Pa kapab gen sa yo rele refondasyon sosyal san pa gen edikasyon, sante, san pa gen sekirite woutyè e anviwònmantal. Lè n pale de refondasyon sosyal, se tout bagay ki pèmèt nou viv byen. Pa ka pa gen lwazi, spò. Pa ka pa gen tout bagay sa yo mezanmi. Fò n bati yon peyi, nou vwayaje, nou wè bèl bagay, fò n kapab imite, fò n kapab eksplwate konesans nou pou n adapte a peyi nou. Mwen menm se sa m vle pou nou. Lè m pale de refondasyon sosyal, m ap pale de tout bagay ki kapab ede nou e byen nan po nou antanke pèp, antanke nasyon. E refondasyon sosyal la mache avèk refondasyon ekonomik lan tou. Men jodi a m ta renmen nou pale de refondasyon sosyal nan wikenn sa. Ke Bondye beni nou. Se Prezidan nou Nelson Noël.